Akumaya Techno TV. Bonjou, bonswa tout moun. Deja nou salye nou, nou di byenveni sou kanal YouTube sa ki se Akumaya Techno TV. Jodi ankò nou pote yon nouvèl videyo pou ki vrèman enteresan pou ou menm ki gen telefòn nan men w. Nou vin montre w kòman e kijan w kapab dekouvri kòd yon wifi ki konekte sou telefòn ou san se ke pa ou ki te mete l. Se sa ke nou vin montre w jodi a, kòman e kijan w ap kapab dekouvri kòd yon wifi ki konekte sou telefòn ou. Deja si w renmen ide sa, mwen mande w pou w abòne avèk kanal YouTube la, kite yon kòmantè pou nou ba nou yon like, se sèl fason ou kapab sipòte travay sa. Rete konekte avèk nou, n ap tounen apre poz la. Byen nòmalman nou tounen trè rapid apre poz la, jan ke nou te anonse li deja. Jodi a nou vin montre w kòman e kijan w ap kapab dekouvri kòd yon wifi ki konekte sou telefòn ou san se pa ou ki te mete kòd la. Pou fè sa, w ap jis ale sou paramèt ki nan telefòn ou an. An nou di nou menm n ap klike sou paramèt. Lè w rive sou paramèt, epi w ap klike nan premye opsyon an kote w wè ki make koneksyon, kote w wè sin wifi a, epi w klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap ouvri ba ou konsa. La w kapab wè gen yon non wifi ki make sou telefòn mwen la ki monte Rosen Visitas. Sa se wifi kòd travay nou. Ya yo mete kòd la pou nou, sa fè anpil tan men nou pa janm konn kòd la. Enben jodi a nou vin dekouvri yon teknik kòman e kijan nou kapab konnen kòd wifi sa. Pou konnen kòd wifi a, w ap jis klike sou li. La w kapab wè lè nou fin klike sou li epi li montre nou ke wifi a konekte. La nou gen aksè kounye a nou ka kòmanse fè demonstrasyon pou n al montre w kòman e kijan w ap kapab dekouvri kòd wifi sa. Pou fè sa, w ap jis klike sou logo paramèt la kote w wè flèch la ye a epi w ap klike sou li la. Lè w fin klike sou li, ou prale pa anba agoch nan telefòn ou an, w ap wè kote ki make kòd QR epi w ap klike sou li. La, li ouvri yon imaj ba nou konsa. Epi la, nou pral skane imaj sa, nou pral fè yon screenshot, epi nou pral montre w kòman e kijan nou pral dekouvri kòd wifi sa. An nou di n ap fè yon screenshot. Ou menm si w pa gen telefòn, si w pa konn fè screenshot, ou kapab pran yon lòt telefòn ou fè foto a. Men nou plis konseye w fè yon screenshot pou pi fasil. Apre sa, nou pral montre w kòman e kijan nou pral dekouvri kòd wifi sa. Ann fè yon screenshot avè l. La ou kapab wè ke nou fè yon screenshot. Yon fwa ke ou fin fè screenshot la, ou mèt sòti. Sou telefòn nan, ou mèt sòti nèt. Epi lè w fin sòti, ou pral antre sou Google ki nan telefòn ou an. La, nou menm nou pral klike sou Google. Z. Zing ORG. Epi w ap lanse rechèch la. Imedyatman ou ke fin klike sou premye opsyon an, epi l ap ouvri ba ou konsa. La, ou pral klike kote w wè ki make chwazi un fichier, epi w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, epi l ap voye w dirèkteman nan 4 faz sa yo. Sa pral depan telefòn ou an. Nou menm nou pral klike kote w wè ki make fichier, epi n ap antre sou li pou n al pran screenshot ke nou te fè a. An nou di nou klike sou fichier. La w kapab wè men screenshot la, se li ki premye parèt anlè a la, epi n ap just klike sou li. Epi nou seleksyone l anlè a la, nou klike sou seleksyone. Epi lè w fin fè sa, epi w ap glise ekran an konsa, w prale sou bò dwat nan telefòn ou an, w ap glise l konsa, ou pral klike kote w wè ki make valide, w ap klike sou dezyèm valide a. Byen imedyatman ou fin klike sou valide, epi ou pran yon ti tan, epi li ouvri ba ou konsa. La w kapab wè nou gen aksè avèk kòd wifi a kounye a. La w kapab wè se kòd wifi a sa. Sa se non wifi a ki anlè a ki se Rosen Visitas, e anba a la se kòd wifi a. Byen, se tout sa nou te vin moutre w jodi a, kòman e kijan w ap kapab dekouvri kòd yon wifi ki konekte sou telefòn ou san se pa ou ki te mete l. Deja, si w renmen ide a, n ap mande w pou w abòne avèk kanal YouTube la, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like, se sèl fason w kapab sipòte travay sa. Pa bliye ke moun ki t ap sèvi w la, se te toujou frè w Wadner. N ap kwaze nan yon lòt videyo.